Hello guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Ah, moman travay, so mwen gen jan de travay sa yo ki se enpresyon sou enpresyon transfè sou short, sou mayo. Se yo menm ki prensipal travay mwen pou fen mwa desanm lan, ok? M pa ni fè teknik dekoupaj, ni devlopman. Men a chak fwa m ap fè jan de travay sa yo, lè m gen anpil, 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 anpil pou m fè, m just di ban m pataje kèk ti videyo avèk nou. M konnen gen anpil moun ki renmen sa, e gen anpil moun tou ki remèsye m pou sa. Ebyen la nou, jan nou ka remake la, pou travay yo ka fini pi vit, sa son yon chemizèt n ap fè li a tout short lan wi. So, n ap kole, m ap fè enpresyon anvan epi aprè pou nou ka voye yo yon lòt kote pou yo ka koud yo. M espere nou konprann. Men, mwen deside pataje avèk nou videyo. Pandan m ap pataje, m ap reponn avèk kèk kesyon moun poze m nan kòmantè yo paske m wè yo. Pou moun k ap mande m nimewo telefòn mwen, nimewo a li sou paj Facebook la. Si w poko abòne, kouri al abòne avèk paj Facebook nou an. Ok? W ap jwenn lyen an, li anba deskripsyon videyo sa. M ap mete l pou nou, pou nou kapab al abòne. Ok, pase abòne. Gon moun ki te poze m yon kesyon, ki te di m ki transfè sa ye. M panse gen anpil moun ki poze m kesyon an nan kòmantè YouTube yo. M reponn yo deja. M reponn yo, men pa kont, moun ki pa pèsiste, moun ki pa fouye, ki pa gade, pa konnen. Ebyen, m ap reponn pou m di w sa, li se yon transfè opak. Li pa senp. Ok, anpil nan nou ap di kèt. Bon, transfè ki opak, ki senp yo. E konsa mwen jan w fè l la, ou vire l, bagay. E konsa m toujou wè yo. Men poukisa? Non, pa okipe w. Ok? Pa okipe w. Sa k fè m di w sa? Si w konn wè transfè ki senp yo deja, w ap wè lè w fè yo, nenpòt ti dlo ka retire yo. Nenpòt ti mouye w mouye nan lapli ka retire yo. Men sa pa kont li menm, depi l te gentan kole, l kole la, l kole la pou lavi. Sof mal itilizasyon, ok, an ka de chire, oubyen tou apre yon peryòd de tan, li ka bay vag, li pa vle fonksyone ankò. Ok. Rete la, rete la. Ok. Se jan w wè m di w lan. Sa li se yon transfè ki opak. Epi ki kesyon ankò? Ki kesyon ankò? Gen moun ki te mande m kilè m ap fè teknik devlopman. M konnen n ap tann, nou enpasyan pou n tann teknik devlopman. So, an janvye, si Dye ve, m ap gen mwa ki lib devan m. M p ap fonksyone nan jan de travay sa yo an janvye. Mwen se an janvye, si Dye ve, se ap tout yon fyète pou nou demare dan bang avèk teknik devlopman. Nou konn sa k fè m di sa? Paske li vrèman difisil pou m jwenn kèk materyèl ki isit. Ok? Pou m moutre nou teknik de, bon, teknik devlopman e pa dekoupaj. Bon, m pral di nou, nou ka remake, jan m ap travay la, m pa travay avèk plastizòl, avèk screen, ok? M pa travay. So, tout travay ki fèt la yo, yo still fèt avèk transfè. Nou konprann? Kèlkeswa l ta ye a, nou fè avèk transfè. Depandaman de sa moun nan bezwen. Moun nan ka bezwen, li ka bezwen yon bagay miltikolò. Ebyen nou pran leswen, nou pran di tan nou pou nou travay yo, epi nou fè enpresyon yo baton. Ok? Ki kesyon ankò? Nou wè? Ok? Trè klè, trè cool, trè swa. Ki kesyon ankò yo te poze m? Kesyon yo te poze m, sa son lòt m pral fè la. Kesyon ankò, gon moun ki te di m ki bò li ka jwenn materyèl serigrafi yo. Materyèl serigrafi yo, si w an Ayiti, m ap refere w yon kote. Si w Pòtoprens, depi se Pòtoprens ou ye, ou prale Site Okay. Ok? Ou prale Site Okay. Ban m ban nou enfòmasyon de Site Okay. Pou moun ki pa konn Site Okay yo. W ap rive Kafou Ayopò. Ok? W ap rive Kafou Ayopò. Epi w ap pran yon machin ki prale. W ap pran yon kamyonèt k ap rele 3 men. Ok? Epi w ap di chofè a lage w bò DHL lan. Depi w ap desann sou machin nan, w ap kite zye w sou bò goch, w ap wè DHL. Ou wè biwo DHL la, epi anfas DHL la, gen yon kafou ki moute. Ok, ou moute nan kafou a. Depi w ap moute, w ap pran mache, ou kite mache a, epi w ap voye zye w sou bò dwat. W ap gade yon kote ki make Nò 1000. Ok, w ap antre anndan. Kèlkeswa sa w bezwen pou serigrafi, kay Nò 1000, Site Okay, w ap jwenn li. E pou moun ki Kwadèboukè, bon, m pa tèlman konn kot misye rete non, men Kwadèboukè m konnen gen yon zanmi m ki rele Ti Gi. Misye vann tout materyèl serigrafi nèt. Ok. Nou ka pase tcheke l. Tcheke misye Kwadèboukè. Aprè sa, pou lòt moun ki bezwen konnen, ki kesyon ankò nou te poze m? Ki kesyon ankò nou te poze m? M pa sonje non. Gen kesyon wi. Gen kesyon wi. Menm jan n ap remake la, wè. Ba l fò. Mèsi anpil paske nou abòne. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil. Mwen se dènye tan chanèl lan. Chanèl lan yon ti jan ap avanse trè serye la. Ok. Epi apre sa n ap plwaye chak chòt yo epi nou voye yo yon kote espesyal pou yo ka al koud yo. Ann ale, sa son lòt ankò. Adidas! Wè la, sa twò gwo, m ap chache yon Adidas ki pi piti pou m ka mete nan sa. Ok, la fò m kite yon ti espas. M ap just koupe yon ti kal nan sa avèk sizo a. Ban m, pa konn si m ap ka ale a yon sèl men non. Ok. Retire la nou m ka mete li pi ba. Plis li pi ba, plis nan avantaj nou pase. Nan kou a la yo pral mete yon, yo pral mete yon rondèl nwa nan kou a. Donk m oblije kite espas pou kouti a. Te gon moun ki te mande m si se mwen ki fè chòt yo. M te reponn. M kwè m reponn kòmantè sa deja. Nou travay, nou travay an kolektivite. Gen travay ki fèt la konplè, konsa tou gen ki pa fèt konplè. Gen se enpresyon nou jis fè epi nou voye yo ale. Gen tou se koud yo konplè, fè enpresyon konplè pou nou voye nan gwo magazen. Se konsa. Bon se apre sa, apre sa, m ap kite, m ap koupe videyo a, m te vle pale avè nou, men m pa t vle pale avè nou konsa, fòk m te ban nou yon ti demonstrasyon, m fè yon ti pratik avè nou pandan n ap pale. Nou konprann? Mèsi anpil. N ap kwaze nan yon lòt videyo. E an janvye, si Dye vle, m pwomèt nou sa. M ap fè tout sakrifis, ok, m ap fè tout sakrifis an janvye si Bondye vle. Sa fè m di si Bondye vle. Bondye gen dwa pa vle tou wi, nou pa dakò? Bondye gen dwa pa vle tou wi. An janvye si Dye vle, n ap demare avèk teknik devlopman. Anpil moun ap tann sa e li vrèman bèl tou. Ok? Se te yon.